Bonjou, bonswa, se vrèman yon plezi pou mwen menm Oldji from Star 9 Magazine antre lakay ou jodi a. Jodi a nou pote yon trè trè bèl emisyon pou nou. Pa janm bliye, chak fwa m di w se yon plezi pou mwen menm Oldji from Star 9 Magazine antre lakay ou jodi a, mwen di l lakay ou la, li reprezante telefòn ou, li reprezante laptop ou, li reprezante nenpòt gadget ki nan men w lan depi w ka gade emisyon an sou li. Se sa k fè m toujou di lakay ou a. Ok, passons. Nou pote yon gwo atis pou ou. Se yon atis ki pase de prezantasyon, se yon atis ki gen anpil siksè bò kote medam yo. Depi kèk tan, konprann se yon bagay ki gen tanto, ann di 15 an, 16 an depi ke atis sa bò ti medam yo, depi w ap mande yo atis yo renmen yo toujou site non misye. E misye pa janm kache pou l di sa tou. Li toujou di w e li ki pi swèg nan game nan, nan game HMI lan, e li ki pi bo gason, e li ki tout bagay selon li menm. Antoulèka mwen sèl sa m ka di w eksperyans mwen gen ansanm avèk misye kòm patnè, m konnen ke misye se yon nèg ki gen anpil siksè, misye se yon nèg medam yo vrèman apresye tou. Atis sa se kiyès li ye? Misye rele Damarco, Damarco BC nenpòt jan w ka di l. Ok, m vin prezante nou misye jodi an la pou m di nou, m pa pral di tout, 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 tout bagay de misye paske fò gen de se de rezèv fò toujou fè. Men pa kont m pral ba nou de se de ti istwa kache tou. De se bagay m panse ke ki pap deranje yo, konprann, men li toujou bon paske dwe toujou gen platfòm sa yo. Kòmsi lan gen de se de moun, gen de se de atis ki gen tout vil deyò, men gen de se ti bagay sekrè ou pa janm konnen. E m konnen se misyon Star 9 sa pou l toujou pote enfòmasyon yo pou nou, pou l toujou pote tout ti siksè e tout ti sekrè yo pou nou. Kisa l ye? Damarco BC nou konnen misye, nou pral, n ap konnen misye nan Barikad, men avan Barikad misye te nan yon gwoup ki te rele Surprise Men. Surprise Men se te yon gwoup ki te baze ant Dèlma 27 e Dèlma 29. Nou konprann? E ki te nan bò lakay misye, men te gen, ann di nan atis ki, nan nèg ki yo plizoumwen konnen la, gen JS k ap viv Kanada kounye a la, misye rele JS Santinèj, ou konprann, te gen epòk misye te gen Rap on Top, egal misye te nan Surprise Men, ou konprann, ansanm avèk Damarco. Gwoup la te gen 4 nèg, men se 2 nèg sa yo ki te plis sòti tèt yo, JS avèk Damarco. Men, pandan Damarco te lekòl, misye te fè reto ansanm avèk Fantom. Pandan Barikad Crew pral nan konkou chante Nwèl, epi nèg yo jije bon, yo te bezwen yon ti vwa ki te plizoumwen cool, ki te plizoumwen klas, bagay sa yo. Epi yo te feat ansanm avèk Damarco, Damarco te fè, kòmsi te fè yon ti pati nan mizik Nwèl la. Egal, e konsa nou pral konn Damarco, nèg yo te tou deside pou yo entegre Damarco anndan Barikad Crew. Men kisa ki te rive, fò pa janm bliye sa, e sa fè n ap wè gen anpil nan mizik Barikad Crew yo, Damarco pa sou yo, se paske albòm Barikad Crew an te gentan trè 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 lwen, m pa di l te gentan fini, l te gentan trè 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 lwen, egal lè Barikad Crew vin pran rekrite Damarco, sa vle di misye pa t ka sou twòp mizik. Egal e konsa l te ye. Nou konnen e konsa misye kòmanse ap mache nan gwoup lan, bagay sa yo, misye kòmanse ap fè ti siksè pa rapò ansanm avèk stil li, ou konprann, stil li epi tou jan l toujou ap di swèg li, bagay sa yo, anpil medam toujou vide sou misye. Men, nou konnen sa ki pral fè n ri an, mete nou an plas, nou pral tande de se de pawòl pou montre w ke nivo mayè Damarco, nivo entèlijan misye, ou ka ba l nenpòt jan w vle. Mwen menm se konsa mwen menm mwen di l, nivo mayè, nivo entèlijan. Damarco se yon nèg, chak fwa w wè Damarco w ap toujou wè l ansanm avèk yon fanm. Byen ke te gen yon epòk li te gen yon fanm ki te, ann di swadizan, ki se bon fanm ni, ou konprann, bon mennaj li, bon madanm li, jan w te ka di a, men misye se yon nèg ki toujou ansanm avèk fi. Mwen menm se blood mwen li ye, patnè pa m pandan tout tan m konnen lè m ansanm avèk Damarco, swa lè l vin lakay lan, ou konprann, nou nan studio anlè a, bagay sa yo, m ap pale nou de sa à cette époque, oubyen nan lari, swa nan Chavannes oubyen nan ri Nicolas, ou toujou jwenn Damarco ansanm avèk yon fanm diferan. Ou konprann? E ale konsa li. Damarco on lè, Barikad potko menm, lè sa m ap pale nou de 2008, Barikad poko menm gen viza. Sa vle di viza Barikad ko potko tonbe. Damarco ap di fanm voye kòb tikè pou li pou l pati paske yo gentan gen viza. Pandan se tan sa potko janm fèt. Sa yo se ti sekrè si w wè Damarco, di Damarco se Oldjik di sa. From Star 9 Magazine. Egal, e konsa li ye. Kòmsi gen anpil medam ki toujou ap fè transfè fanm, ap voye kòb pou bay machin. Kòmsi lan, yo toujou vle Damarco kenbe kò l, kòmsi lan clean, fresh, paske yo te renmen atis la. Fò nou, fò, m kapab di nou se youn nan avantaj tou prèske tout atis gen, depi ou se yon atis, ou toujou jwenn de se de medam ki prè pou yo fè de se de sakrifis, just pou yo mete w alèz, just pou yo fè w parèt look good devan tout moun. Men egal, se konsa l toujou ye, Damarco ap frape. Ann di, lè viza Barikad Crew vin tonbe, kounya la Barikad vin ap monte Etazini, Damarco e kraze l kraze. Damarco e kraze l kraze tout state lan, wè sa m vle di w, kèlkeswa eta. Depi gen anpil fanm ki branche mizik ayisyèn, yo toujou pull up sou Damarco e Damarco ap frape. Men anpil moun nou konnen. O nivo de talan, nou pa pral di Damanko se yon kreten. Nou pa pral di sa menm. E men Damanko pa yon ekselan chantè tou. Men, fò n pa janm bliye yo toujou mande w, youn nan lè w ap fè mizik, kòmsi lan mizik, depi w ap fè mizik, sa ki pi enpòtan, e pa chante. Ou gen dwa konn chante anpil, men se èske w vandab. Lè m di w èske w vandab lan, vizaj ou, jan kò w ye, toutotan vizaj ou pi bèl, pi pwòp, ou ka atire plis moun, egale nan sa. Si gen yon lebèl ki pral siyen w, e sa l ap mande w. Ou konprann? Ou gen dwa pa twò konn chante. Ou konprann? Sa vle di ou pa bezwen kreten nèt, ou pa twò konn chante. Men depi w vandab, depi ou yon jan stil ou ka fè moun achte w, Lebèl la ap siyen w, egal se youn nan avantaj Damanko ki te genyen. Ou wè sa m bezwen, sa vin fè, akoz misye gen anpil siksè bò kote medam yo, anpil moun, egal Damanko pote anpil bagay pou gwoup lan tou, paske lè Barikad Crew ap jwe, tout lòt atis yo te gen fanm dèyè yo. Men pa kont, Manko te toujou gen plis fanm ki vini nan Barikad pou li, ou konprann, li te toujou trennen sa yo plis. M p ap ba w manti. M sonje nou konnen ke m fè mizik ansanm avè Damanko tou, anpil moun pa t konn pati sa de Star 9, yeah, nou t ap fè mizik lontan. Men kisa ki te vin rive? Nou sòti, m kwè se te kanaval 2012 la. N ap fè yon ti gade l kounye a la pou nou wè kisa k pase. Yeah, nan moman sa se pou pran plezi. Pa ka rete pou janm krezi. Yon pakèt bèl ti fanm sexy ka fè tout bèl ti fantezi. Yo banm valè a, yo banm chalè a. Èske n sonje OG ki toujou anvi fè malè a? Lè m di nèg sa k pase, yo di OG n ap boule. N ap brase, n ap brase, pou gwòg nou ka koule. Si se pou trip men nou konnen sa s on randevou. Bebe ou bebe si w vle avèk nou aranje fou. Depi moman sa. Petèt ki vrèman gen yon ide de kisa ki te fèt nan epòk 2012 la nan kanaval sa. Damanko m pa janm bliye lè videyo sa fèk sòti, fèk sòti, jou l te sòti a menm li te sòti yon jou dimanch, m pa raple m dat lan. Damanko parèt lakay lan, bagay sa yo etou li frape baryè. Lè l frape baryè m just leve m di kiyès sa lè misye di yo Olji leve. Leve sa, lè m parèt m ouvè pòt m wè misye ansanm avèk 4 fanm li menm pou kò l. M di misye sa k pase? Men a sèt epòk studio a te anlè a, Arsenic Records te anlè a. Li di m ki nèg ki anlè a, m di bon Master Sound te anlè a nan studio a epi misye di ann monte anlè. Lè nou monte anlè a sa w tande a la, misye vin a tout gwòg li. Bon, bon nou konnen studio, blòdè ap trip, bèl bagay byen relax. Antoulèka, sa k te fèt nan Carimi ret nan Carimi. Epi tou nou konnen Damanko, misye pral vin rete, misye pral stab lòt bò jistan li gen papye. Epi tou se konsa la misye kontinye ap fè mizik, kontinye ap fè mizik. Ou konprann gen anpil mizik ki te mache, ou konprann misye fè anpil feat tou ki te mache. Men youn nan mizik m jije ke mizik sa o nivo de kalite li trè bon, mizik lan bon, m panse ke li te ka mache plis. Men kisa k vin rive, m pa konnen si bòykotaj, m pa konn si pwoblèm pwomosyon, jis li pa mache. Ann swiv ansanm avèk mwen. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fè w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy m vle ba ou. Si toutfwa w santi w nan yon bon relasyon, se nòmal. Nou retounen. Mizik sa son mizik m kapab di w ki vrèman vrèman bèl. M panse ke se nan tout mizik Damanko, w konprann, m pale mizik solo, mizik sa son se youn nan mizik m panse ke ki te ka ale pi lwen. Ou konprann, mizik ki te ka ale pi lwen e m kapab di w se mizik ki te ka bay misye plis notoryete nan yon sans ki te ka gade misye yon jan paske sijè a se pa kòmsa pa gen twòp moun, pa gen twòp moun ki trete sijè sa. Pa egzanp, si w vle viv avè l, pa chèche konn pase l. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske anpil fwa kòmsi ou konn wè moun nan la, ou konprann, moun nan gen dwa vin bon moun, moun nan gen yon eksperyans li te fè, li vin grandi, li di konsa bon, eksperyans sa li te sèvi l yon leson, bon li p ap rive nan nivo sa ankò, li p ap fè sa ankò. Men, fò nou aprann padone. Ou pa bezwen konnen kisa ki te pase l paske depi moun nan vin nan men w, li vin yon moun tou nèf. But, si pandan l nan men w lan l ap fè menm bagay yo, ou ka just kanpe. Egal, pou nou kontinye, m kapab di nou, E mizik sa m panse ke se youn nan pi bèl mizik Damanko janm di w lan, mizik sa te dwe reveye misye, mizik sa te dwe fè misye ale pi lwen. Antoulèka, se tout sa nou te pote pou nou jodi an nan show sa, nou konnen Star 9 m toujou di nou, e tout enfòmasyon nou pote pou pote l pou nou paske pa gen lòt moun ki ka pote l. E fò n pa bliye, apre Barikad te fin gen viza an 2009, Lè viza a fini, Damanko t al anbasad, li pran refi, bagay sa te fè misye mal anpil. Antoulèka, se toujou yon plezi pou mwen, OLG from Star 9 Magazine, toujou pote show yo pou nou. Nou pa janm bliye pawòl lan. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis loin de Kiss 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 to all my beautiful, my beautiful ladies. I know I love booties very much. Yes, I do. Nimewo an se plis 509 39 09 52 02. Nou konnen Natcom nan se plis 509 41 04 49 21. E konsa pou nou rete an kontak ansanm avèk Star 9. Pa bliye toujou abòne ansanm avèk tout kont Star 9 yo. Facebook la ki se Star 9 tou senpleman. YouTube la ki se Star 9 Magazine. Instagram la ki se Star 9 Magazine. Epi, m ale! See ya!